Revolisyon li ye tonton. Èske nou prè pou revolisyon? Mwen menm mwen prè. Mwen menm mwen prè. Paske gon bann vòlè k anpeche Ayiti pwogrese. Nou, se nou menm pèp la ki pou met ansanm pou nou kraze sa. Se nou menm pèp la ki pou met ansanm pou n moutre, pou n fè nèg yo konnen ke nou wè anba yo. Se nou menm pèp la ki pou met ansanm pou n konn sa nou vle, pou n sispann vote malpwòpte. Se nou menm pèp la ki pou met ansanm pou n di ti vagabon, ti vòlè k ap fè lajan sou do nou yo, li lè pou yo sispann. Se nou menm, se nou menm pèp ayisyen ki pou pran desizyon. Se nou menm ki pou pran desizyon. Se pa chita la chak maten al pale, pale sou rezo sosyo, pede radote, okipe laprès menm. Laprès se pa anyen l ap regle pou nou. Laprès pa ap regle anyen pou nou. Laprès se youn nan eleman ki koz peyi nou an nan eta sa a. Paske se Jovenel, se lanmò Jovenel ki pou ta fè m wè kòman laprès pa bon an Ayiti. Se lanmò Jovenel ki pou ta fè m wè sa. Paske nèg yo te konn ap fè konnen ke Jovenel, se Jovenel ki te pwoblèm nan. Men se aprè lanmò Jovenel mwen vin wè ke se pa Jovenel sèlman ki pwoblèm nan. Pwoblèm nan se nou menm Ayisyen. Pwoblèm nan se nou menm Ayisyen avèk pil politichyen ki met tèt yo ansanm k ap pran pòz yo y ap defann pèp poutan se pòch yo y ap defann, y ap defann pòch yo ak enterè yo. Pa vin pa pale de pèp, nou p ap defann pèp vre, se enterè nou n ap defann. Fòk nou gen kouraj pou n di sa. Pèp ayisyen, si nou pa fè yon jan, si nou pa degaje nou, nou mete tèt nou, nou mete tèt nou nan lari la, nou tout la fè yon sèl, nou tout la fè yon sèl, dyaspora, tout kote ayisyen ye an jeneral. Se degaje nou, reyini pou n ka mete yon, pou n ka mete yon fren nan sa k ap fèt la. Si se pa sa, peyi Dayiti, p ap gen chanjman nan peyi Dayiti. Paske chak gwoup gen gang pa yo. Leta gen gang pa yo. E opozisyon gen gang pa yo. Tout moun nan peyi a gen gang pa yo. Sa vle di, se nou menm ki pou konn sa nou vle. Se nou menm ki pou konn sa n ap fè. Si nou pa fè yon jan pou nou retire tèt nou nan sa, 2022 ap rantre, 2023 ap antre, 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 2031. Sa vle di, tout ane sa yo pral rantre la, Ayiti p ap janm gen chanjman, pa janm gen anyen. Se nou menm pèp ayisyen ki pou di non, li ase. Nou p ap ka pran ankò. Nou p ap ka pran paske tout se pòch yo y ap defann. Gade nonm ki rele Moïse Jean Charles la, nou pa t janm tande l. Silans, depi w pa tande yo, depi w pa tande yo, yo fè silans, ou mèt konnen se yon bagay k ap negosye. Ou konprann? Swa yo jwenn yon akò ke yo aksepte e ki ap nan enterè yo, se sa k fè w pa tande yo. Gade, dat nou pa janm tande l, m tande se ministè, ministè kisa li ye, se prezidan ministè sosi, yon bann ministè shit, m pa konnen. E yo kontinye ap fè avèk kaka yo an Ayiti. Mwen menm, m bezwen antre nan peyi m, m pa ka antre nan peyi m, paske salopri yo mete yon bann bandi, paske tout se gang yo ye, kit sa k a zam, kit sa k avèk vès, tout sa k ap pagay, tout se bandi, se menm bandi yo. Se pa pou otan ke paske moun nan gen vès sou li pou w ap di konsa ke li pa bandi, non, tout se menm bandi yo. Sa vle di, nèg yo anpeche moun sikile nan yon peyi, ou fin travay, ou fatige, ou santi w ta rantre nan peyi w, w al repoze w, w al bwè avèk zanmi w, avèk fanmi w, w al distrè w. Non, nèg yo mete yon bann nèg avèk zam ap anpeche nou viv. Se nou menm pèp ayisyen ki pou di non, li lè li tan pou sa. Fòk sa fini. Fòk sa sispann. Nou sipoze sispann li.